Se pa dat pou konpè a fè ti wout la la, li pa ranje l non. Se pa ti so m pran la non. Tonnè kraze m, sa m pa ka pa di bòs yo. Oh, oh, konpè Sidon. Pè a, sa k gen la? Kouman nèg ye menm? Ki bon van k voye w la, konpè? Sa pa van ankò, sa se yon ouragan ye. Monchè, m pa ka pa di w pawòl sa. Sa k pase menm? Monchè, m pa t janm konn si madanm ou te osi byen bèl konsa. Kèt, m pa ka konprann sa w ap di a. Madanm mwen wi! Awa, wa, ou madanm pa w menm. Eksplike m konpè, sa k pase menm? Monchè, m sot pase anba la. Ou wè, tèlman m ap kouri pou m di w pawòl la, ou wè jan tou kò m sa, m tonbe, m tonbe. Mwen talon sal vre, pè a. Ou konprann? Monchè, ou gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm. Ou di m ou bare madanm mwen. A vwazen an la, m di w a vwazen an m wè l ap boloze kò l nan kwen an. E pa bagay jwèt non. Ou pa madanm pa m nan w ap di? Madanm pa m nan. Madanm pa m nan. Ebyen ann ale. Ou di m e madanm mwen ou ye a. A m di w madanm pa w la monchè. Ebyen ann ale. E kounye a rapid pou w ale wi. Ann ale, ann ale, ann ale. M pral moutre l kiyès yo rele m wè jodi a la, m pral mache sou li. Fò pete djòl li menm. Ann ale, ann ale, ann ale. Fò l. Mwen m la, m avè w mwen menm. Ay derespektan. Wè gade, wè la. E pandan m pral lakay ou a talè a la, m tonbe. Kounye a m sispèk manman penbèch la anlè a, ou menm ou pa la, kounye a m retounen m wè m kwaze avè l. A e mache m pral mache sou li. A konpè. E pa ti so m pran la talè a non. E pa ti so non. Ann ale konpè. An palan de sa fò w ranje wout la tou wi konpè. Kot manmzèl la ye la? Li la konpè, li la. Jenny wi. E talè a m sot la, li la. Koze pè a. Jenny! Jenny wi! Jenny! Wi cheri. Gade yon tenten mesye. Wi menm cheri. Kote w te ye la? M t ap fè yon bagay anndan. Ou t ap fè yon bagay anndan? Wi, men sa k pase menm? Ou pa konn sa w fè a? M pa konnen non, m pa wè de kisa w ap pale a. Oh! M ap vini, pè a di m konsa li wè w avèk vwazen an dèyè a, w ap regle afè w, kounye a w ap pase figi m nan tenten. Mwen menm cheri, depi maten lè 7 è se kouche m kouche. Oh! Oh, lè m kite w nan kay la, e sa w ap mache fè la? Kouche ak vwazen an? Anyen m pa fè. Ou pa fout non souple konpè! Ou mèt poze konpè, m ap jere tout bagay konpè. Kot kòb vwazen an ba ou a? Moutre m kot kòb vwazen an, kòm ou t al kouche ak vwazen an, moutre m kòb vwazen an ba ou a. Kòman kot kòb li ban mwen an? Kot kòb vwazen an ba ou a? Ki kòb vwazen an te ban? Dayè vwazen an pa ban m kòb tou non. An, w al kouche ak vwazen an, vwazen an pa ba w kòb? Mwen k te di m te kouche avè l? Wi, ou pa wè, gade jan w ap kale ti vant ou, bagay sa yo, m gentan konnen lè m pa la, e nan bagay sa yo, e nan, e kay vwazen an w al dòmi, w al kouche. Vwazen an ba w kòb, w ap ban m kòb la. A yon granmoun ou te renmen an? Ou pa konnen se yon timoun ou te pran? Oh, e konsa? Ou pa ban m kòb vwazen an te ba ou a? Ki kòb m ap ba ou a? Ki kòb? Kòb vwazen, kòb ou t al kouche a vwazen an. Ki kòb m ap ba ou a? Talè w pral konnen, talè w pral konnen. Ou pa fout non souflè. Kòm granmoun ou enstale w la, se tripotay l ap mache fèmen li. Bon mwen. Ou mèt antre w al tann mwen anndan. Ou mèt antre w al tann mwen anndan wi. Sa fè. Ok. Ok. Pè a? Konpè, gade mwen, m pa t konn si gen kòb non, gade m fè djòb la byen wi. Konpè, ou byen travay. Sa pase men, tou banm pa m nan non, tou banm pa m nan. Non, konpè, non konpè, fò n jere bagay yo nan bon sans yo, nan sans nòmal yo. Wè m travay, wè m travay. Gade, ou mèt desann, al tann mwen anba, m ap tcheke w. Bon, konpè, m di w la. Konpè, a. Senpleman, ou di m al tann ou anba. A, pè a, ou mèt al tann mwen, ou pa bezwen fatige konsa. Sèlman. A, se yon granmoun ou ye, m p ap kite ou fè kout. Piga m al tann ou anba epi m pa janm wè w. Pè a, m ap jere w, pè a, ou mèt al tann mwen anba, pè a. Sa k te pase avan yè a, pase jodi a ankò. Pè a, ou mèt ale, pè a. Ou mèt ale, konpè. Ok, pa gen pwoblèm, konpè. M ap jere w, m ap jere w. Jere mwen, konpè. M ap jere w. Ok, konpè. Ok. M vin la, konpè. Ebyen, ok, konpè. Ok. M ap tann ou la. Poze mande chèz, poze mande chèz. Pa konn si te gen tout kòb sa non. Ouh! Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje, gen bagay. Gen bagay. Konbyen sa ye la, konbyen sa ye la? Granmoun sa menm, e sa l ap mache fè? Foure djòl li nan sa k pa regade l, epi pou peye. Ayy! Ok! Sa m pral fè la kounya? Bon, m konn sa m ap fè. Apati de jodi a, m konn sa m ap fè. Lè m p ap fè anyen la, m soti, m bay madanm nan lè pou l kouche a vwazen an, pou l ka pote kòb nan kay la. Gade yon ka.